cheri. Wi, se pou sa m te pè renmen. Oh, m fon chwa, petèt se Bondye ki voye w pou mwen, baby. Enstale la wi. M gade syèl la avè tè a. M reflechi pou jenn fanm nan. Petèt tou li gen dwa yon kondisip wi. Chè, mwen nan makèt la, gad tifi a gate sanm. M pa fè l wont nan lari non. Tann lè rive lakay m kwaze a jenn fanm nan. M ap pran tout tan m pou m onore w manman m pa tann se lè w pa la pou m onore. Mezanmi, medam lasosyete, apre dènye rankont manzè Miss Asha avèk JP One, li te arive sispann souzestime jennonm sa a. Ebyen, se la ou ta pral gon relasyon. Ebyen, jennonm ki rele JP One nan te pwomèt li l ap fè l yon sipriz. Ebyen, yon bèl jou, li mande pou yo sòti. Y ap mache, y ap mache, ebyen, an nou swiv ki sipriz jennonm sa a ki demwazèl la t ap souzestime a pral fè. Baby, sa w fè la? Wi, baby, men men, lage. Baby, m ale, m ale. M ale, tande. N ap pale ankò, tande. Onore li, oh, onore li, venere li, onore li, oh. M ap pran tout tan m pou m onore w manman m pa tann se lè w pa la pou m onore li. Venere li, oh. M ap pran tout tan m pou m onore w manman m pa tann se lè w pa la pou m onore li. Venere li, oh. Onore li. Wow. Milou. Oh my God. Ok. Bèl kay cheri. M poko ka fin wè bagay sa. Sa se kay paw, enjoy ou fè kòw, ou konprann? A se la m kraze met di w. Ou konprann? Cheri, di nou kisa w panse de kay la? Anfèt, m satisfè de kay la. Men sof ke jan m wè kay la anpil la, m ap bezwen moun pou ki ede m. Kòman? Bon, ou konnen, alavni n ap fè sa cheri. Ou pa bezwen fè l Non, non, ou konnen m pa viv san ke m pa vle l konsa. E bon, m ap toujou la pou ou. Ou pa janm gen tan. Oh cheri, pa fè sa, m toujou la pou ou. Non, m sipoze jwenn yon moun. Sof ke m al travay kòman, men lè m antre se la pou m pa. Lè w antre ou toujou fatige. Oh. M toujou fatige. E moun m pral mete la, e moun sa pap fatige? L ap fè tout bagay pou mwen. Ki tout bagay konsa cheri? Sa m bezwen, si m bezwen pou l achte yon bagay, netwaye lakou an, tout sa. Epi mwen m pap gen pwoblèm paske m toujou mete pwovizyon. Ou pa janm gen tan cheri, ou pa janm gen tan. Men ok, n ap cool cheri. So, m ap chèche yon moun pou ou. E kisa mwen pran la pou mwen la? Dakò bebe. Cheri? Oh, ou gentan kouche. Ou genlè renmen kay la anpil bebe. Yes baby. M ap vini. Dakò cheri. M pral de machin nan m ka al tcheke rès bagay yo pou ou la. N ap wè talè? Ok baby. Dakò m ap vini. Pòte w byen bebe. Mèsi cheri. Ouf, m pa ka kouche anndan. Gade yon bèl kay. Sa k ta di sa mezanmi? Lè m te kwaze ti gason an m pa t panse l te ka fè tout sa pou mwen. Men jodi a gad gwosè mezon m! Ooh! Kèt men, nou nan peyi w pa ka jwenn travay menn. Fò m mache fèt mache nan ti travay, ti lakou a ban m netwaye. Bèl kay sa la, bèl kay la, ti lakou a ta ban m netwaye. Bonswa patwon. Bonswa patwon. E sa k ap fèt? Anfòm wi. Silvouplè, pandan m ap pase, kòm di nan peyi a m pa jwenn travay, m ap pase la m wè bèl kay sa, te mèt se lakou a ban m netwaye yon ti djòb m bezwen la wi patwon. Djòb? Wi. Kwè l fasil. E, m prese la wi. Non patwon, te mèt se lakou a ban m netwaye, m pa gen anyen m ap fè, se chita tout la. Bon, so, madanm mwen te byen bezwen moun vrèman vre. So, ou kwè w ka travay menm? Wi patwon, m ka travay. M ap byen netwaye lakou a pou ou patwon. Kòm m ap pati, m prese la, ann kite antre, m ap vini. Ok patwon. M pa renmen nèg ki dezòd non, mwen yon jenn gason ye menm. Non patwon. Non patwon. Ale. Cheri! Bebe! Wi? Roseline Malo! Bonswa madanm. Pandan m ap soti a la, m jwenn yon moun wi. So, ou te di m ou bezwen yon moun pou gade lakou a pou ou. So, m wè misye l ap plenyen ke l bezwen travay. E nou pa gen moun nan lakou a, lakou a bon, bon, m espere sa kanmenm. Ou kapab? Mwen wè l trè jèn. Wi madanm, m ka fè tout travay. Sof ke m pale l, m di m pa renmen moun ki dezòd. Ou konprann? Non, paske lè yo jèn konsa, yo frekan. Ebyen sa w ap fè, w ap montre l travay ki genyen yo? Bon, pa gen pwoblèm. Bon, konnen m ap sòti, m ap jis kite l ansanm avè w, w ap jis montre l sa pou l fè, epi lè m vini. M panse l t ap mye si se ou ki te montre l, paske mwen menm fòk m deja fè yon bagay. Ebyen, ou mèt ba l yon kote pou l chita, m ap vini. Lè m vini m ap fè sa, ou mèt ba l yon kote pou l chita. Wi, ok. Ebyen, sa w ap fè menm? E w ap tou, bon, ou mèt tou rete, w ap bezwen, m ap ba w kòb pou achte rad pou mesye, ok? Mèsi anpil. Pa gen pwoblèm, m ap vini. Dakò. Manman pa m nan, se mwen ki pou di w jan m fyè de li. Se yon konba pou mwen chak jou, pou mwen fè fyète li. Enkyete ni mò, manman mwen vle travay pou m mete w chita. Sou plas la menn, m wè yon ti fanm. M tèlman renmen ti fanm sa menn. Chè, m gon kote m dwe chak kou menn m al chita pou m wè l, bon m pa ka wè l la menn, m tèlman renmen ti fanm. Ou gentan pèdi tèt ou nan fanm lavil menn. Ah, m pa pèdi tèt mwen menn, m pa ka ret konsa tou non menn. M pa ka ret konsa menn. Bon. Nan laj m ye la, m pa ka gon ti mennaj tou. Ah monchè. Monchè, ou vin lavil, m moutre w metye. M panse w t ap fè kòb pou voye ba manman w andeyò an menn. Chè, sa w di a enpòtan menn, èske m ka rete san fanm? Reyèlman vre ou pa ka rete san fanm. Men fanm lavil frè. Y ap vann ou, y ap achte w, y ap menm fè w bliye fanmi w. Chè, m pa di m pa ap voye yon ti bagay pou manman m non, men m pa ka pa gen mennaj tou. Imajine w nan laj m ye la, m pa ka konn sa di manman, manman, manman. Men m pa gen fanm. Monchè, m pa ka di w pa gen fanm non men. Men sèl sa ke m ap di w, yon fanm lavil, lè w pran w ap konnen. E ou menm ou pa gen fanm? Non. Monchè, m te kapab di w sa, men fanm m gen an se yon fanm andeyò li ye. Pou m soti andeyò, m al pran fanm andeyò? Chè fou mesye! Andeyò ok. Pou m al pran fanm andeyò, m soti nan rak sa la, m al pran yon lòt fanm nan rak pou m retounen ayise ankò. Andeyò ok. Sa monchè, kòman fanm andeyò? W a ban m nouvèl. Sèlman m ba w konsèy la, m kwè se li k ap bon pou ou. Bon, monchè, malgre tout sa m di w, m wè w pa vle tande m. Se pa pa vle, èske m ka ret san, bon m pa ka ret san fanm, kòman m pral ret san fanm nan la? Ebyen ok, ou mèt fè sa w vle, fè sa w vle. Sèlman m la, m ap fè sa m vle menm. M ap fè sa m vle. M ap wè kòman. W ap wè kisa, ben ou pa gen fanm, mwen. Si w byen tonbe, m ap di mèsi. Si w mal tonbe tou, monchè, m p ap mal tonbe, m p ap mal tonbe. Antouka, rad mwen jis mwen chita kote mwen wè ti fanm nan. Ebyen ok, bon courage. Nèg la m di konsa m wè yon ti fanm, ii. M pa ka gen fanm. Kòm m pa ka gen fanm nan. Nèg la, m ap fè tan m tout tan m san fanm. Pa gen pwoblèm. M ap pran tout tan m pou m onore w manman m pa tann se lè w pa la pou m onore li Onore li oh M ap pran tout tan m pou m onore w manman m pa tann se lè w pa la pou m onore li. Manman pa m nan, se mwen ki pou di w jan m fyè de li. Se yon. Princess, ba m cheri, silteplè. Anmwey baby. M kontan wè w wi. M renmen jan w abiye a. Wi anfòm cheri, kòman w ye menm? Byen. M te anvi wè w, m te byen kontan wè w wi. Waw, kòman w ye menm? Wi, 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 m la, m anfòm, ou konnen. Granmoun nan k ap ba nou pwoblèm sèlman. Ah ok. M santi m ap pran yon lòt lè la. Paske m te swaf prezans ou baby. Ou a eskize m tou wi si m resevwa la. Ou konnen koz manmi m dwòl anpil, m pa vle al resevwa w dòmi sou galeri a pou l pa wè pou l fache, se pou sa m resevwa la, ou a eskize mwen. Granmoun sa tèlman dwòl, anfen m kòmanse pa ka sipòte l ankò. Aww. Ki mirak granmoun nan la la? Ah. Li kouche. Li andedan? Landan. Landan l ap dòmi. Se sa fè. Ou konnen w pa t ap ka ale san l ap dòmi. E menm si l ta leve tou, l p ap konn si gen moun deyò. L va vin deyò fasil tou. Pa swete sa. Yeah, nou ka fè tout tan nou la. Gon bon van la. Oh. Satisfè. M santi m alèz avè w la menm. M santi apiye sou ou. M gentan dòmi. Si vye granmoun nan te la, nou pa t ka alèz konsa. Oh my God. Ouh, mezanmi, gad yon chalè l fè anndan. Dat m kouche anndan an la, fò m al chache yon chèz dèyè a. Twòp chalè pou m fon vin chita papa. Ouh. Gad yon istwa, ki moun sa menm la? Silvouplè chérie. Akòde m 2 minit silvouplè. Anvi vini, yeah, yeah. Mwen rele Master Night. Donk, m panse jodi a se. Silteplè, si sa pa deranje w, si ou ka pataje kowòdone avèk mwen epi nou ka rankontre pou nou fè yon ti pale. Ok, pa gen pwoblèm. Bon mwen. Hey! M poko janm sezi konsa. Louda! Gad yon istwa! Manman yo mouri ak lafen. Epi nan antèman pou yap moutre yo gen lajan. Bonswa tout fanatik twoup zafè lakay yo. Non pa m se Master Night, aktè Twoup Zafè Lakay la. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la pandan nap klike sou ti bouton nou wè ki make subscribe osinon s'abonner. Abòne ak chanèl la, like, kòmante, pataje. Ankouraje nou e nap travay pi di pou ou pou n pote pi bon videyo. Yon grenn like vle di ou renmen nou.